Ou bezwen genyen, konnen gen kat lwa ki aktif. Gen sèt lwa ki aktif dans le mariage, men m ap ba w kat jodi a. Nimewo 1, premye lwa ou bezwen konnen ki aktif dans le mariage, c'est la loi de l'accompagnement. An nou di akonpayman, akonpayman. An nou di akonpayman. Premye lwa ki aktif dans le mariage, c'est la loi de l'accompagnement oubyen la lwa, the law of companionship. What does that mean? La loi de l'accompagnement. Lè Bondye te kreye lòm, li te kreye lòm delibereman, delibereman pou l viv avèk lòt moun. Bondye kreye lòm entansyonèlman, delibereman, pou l viv avèk lòt moun. Gade sa Labib di nan Jenèz chapit premye, vèsè, chapitre 2, vèsè 18. Bondye fin kreye tout bagay, li di l bon, li kreye solèy la, l bon, li di l kreye lalin nan, li di l bon, li kreye rivyè la, di l bon, men lè l fin kreye lòm, gade ki sa l di. An nou li ansanm, ki sa l di? Il n'est pas bon que l'homme soit, il n'est pas bon que l'homme soit. Bondye tout bagay. Bondye gade jaden an, li di tout bagay bon. Lè l parèt sou Adan, li wè Adan pou kanpe pou kont li, li di sa li menm, sa li menm li pa bon. Toutotan li poko jwenn akonpayman yon lòt moun ki avè l, li poko bon. Donk li di konsa, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Ebyen, se la, se akoz de lwa sa a ki egziste nan chak èt imen ki fè nou tout, a yon moman ou yon lòt nan lavi nou, nou santi nou ta renmen genyen yon moun. Pa gen anyen ki chanèl nan sa. Pa gen anyen ki mal nan sa. Gen kèk fwa nan legliz eksetera, si yon moun vini l priye, li di konsa, m ta renmen gen yon bòn relasyon avèk Bondye, m ta renmen gen onksyon, nou di sa se yon priyè espirityèl. Si moun nan di konsa, m ta renmen marye, nou di sa se yon priyè chanèl. Èske legliz avè m? Si w konprann sa m di a, di glwa. Men moun ki di konsa, m bezwen marye a, avèk moun ki di m bezwen onksyon an, tou lè de espirityèl, paske dezi ki nan li pou l gen yon moun nan lavi a, se Letènèl ki ba li l, li di, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Èske legliz konprann sa m di a? Donk, gon lwa ki rele la loi de l'accompagnement, kote Bondye fè ke tout moun gon dezi pou yo avèk quelqu'un dans la vie. Donk se sa k fè lòske l fin kreye, donk lè l fin di sa, kisa l fè? L al kreye Èv, epi li ba li l. Lè l bay misye Èv, ou gade wè misye kòmanse fè powèm, li di, ceci est os de mes os et chair de ma chair. Sa k fè sa, kounye a l santi l konplè, li santi l satisfè, paske Bondye te kreye nou, ebyen, pou nou avèk lòt moun. Maintenant, il y a, évidemment, il y a des exceptions à la règle. Sa se moun ke Bondye, sa se moun ke Bondye e bay don du célibat. Men ou bezwen rann ou kont ke 90 a 99 pousan moun pa gen don du célibat. Donk, ekstrèmman enpòtan. Donk, pa annik rete konsa epi, ou konprann mwen, ou deklare ou gen don an, si w gade w wè w se yon frè, epi w gade w wè lè yon sè pase byen kokèt, eksetera, epi ou wè moustach ou kòmanse vire nan yon lòt direksyon, ebyen, ou konnen ou pa gen don du célibat. Èske w konprann sa m ap di a la? All right. Donk, premye lwa dans le mariage, c'est la loi de l'accompagnement. Et la loi de l'accompagnement, non sèlman li pouse w vers le mariage, men lè l fin pouse w vers le mariage, lè w fin marye, li kontinye ap opere. Donk, se sa k fè, lè yon moun marye avèk yon moun, yon moun marye avèk yon moun, li pa renmen pou marye avèk yon moun, yon koup ki marye, epi aprè yo fin marye, yo santi tankou yo sèl. Ou, ban m redi l konsa, ou marye avèk yon fi, ou fin marye avèk yon fi, ou gon madanm nan kay la, epi malgre w nan kay la, madanm nan santi se tankou l pa t janm marye. Paske ou nan yon mond, li nan yon lòt mond. Donk, soudènman, li pral kòmanse bay pwoblèm. Ou pral kòmanse gen pwoblèm nan maryaj la. Sa k fè sa? Paske Le mariage, youn nan bagay ke l genyen, ebyen, se pou l ka regle pwoblèm de solitude ki vini pa rapò a la loi de l'accompagnement. Donk, menm lè w fin marye, si w annik vin marye, frè, mon frère, ou annik vin ou marye, epi ou devan òdinatè a, ou pa bay sèvant lan regle anyen pou ou. M ta renmen tande frè ki la yo di amèn. Ou la nan òdinatè a, ou la devan match foutbòl la, ou la devan televizyon an, men se tankou w pa egziste nan kay la. Fò sèvant lan konvèti anpil wi pou bouch li pa vin tankou yon ponya. Wi. Fò sèvant lan konvèti anpil pou pa wè bouch li long. Sa k fè sa? Paske aprè l fin marye, ou toujou ap fè l santi l sèl nan kay la. Donk, ou la, ou pa rakonte yon pawòl, ou pa di yon mo, ou pa ba yon istwa, ou antre, ou al travay, epi ou retounen, w a di se yon blòk glas. Yon blòk glas. Donk, nan lavi, e pa frè yo sèlman tou non, medam. Yeah. Frè a kouche sou kabann nan epi ou pran telefòn ou Facebook. Frè a bò kote w la, men w sou Facebook, ou la nan Facebook la. Epi ou pa vire gade frè a ki ta renmen gen yon tan de kominyon avè w. Leve men w anlè, di glwa. Donk, la loi de l'accompagnement. Sonje ke, donk, dans le mariage, gon lwa k ap aji dans le mariage. Dans le mariage, gen la loi de l'accompagnement, kote lè yon moun marye avèk yon moun, li vle pou l pa santi l sèl nan maryaj la. Pa santi l sèl. Si gon bagay k ap pase nan kay la, etsetera. Yon mari, gwo bagay k ap di la, yon mari, lè l al, ou marye avèk yon moun, mari w ap travay. Mari w pa vle pou l santi l sèl nan lavi. Sa vle di, li marye, li marye avè w, li sòti nan travay la, l ap rakonte w kòman jounen travay la te ye, e se pa sou sa k nan tèt ou, se lòt bagay, ou pa kè sa k ap pase nan ofis la, ou pa kè sa k ap pase nan travay la, si l ap rakonte w lavi l, sa pa di anyen, eksetera. Ou pa sou monn sa menm, istwa sa yo pa enterese w. Epi kou l vini, li fè yon ti kòmantè devan sekretè ki nan travay la, sekretè a di, "Talk to me. Talk to me." Oh, ou strese. Epi ou wè sekretè a kòmanse ap tande, epi ou gade wè misye kòmanse ap rakonte koze kremòl, on dirè ti dam sa, lè m pale avè l, m santi l konprann mwen. Ou wè? Li kòmanse ap rakonte koze kremòl, li santi manmzèl konprann li. Paske l ap pale, men pa gon zòrèy k ap tande. Li nan maryaj la, men l pou kont li. Pa gon konvèsasyon, pa gon dyalòg, pa gon bagay, pa gon kominyon, etsetera. Moun marye pou yo ka santi yo gon moun, on moun pou yo pale, on moun pou yo fè echanj, on moun pou yo fè dè, on moun pou yo defoule yo. Lè jounen an te difisil, gon moun yo kapab pale, ki kapab konprann, gon zòrèy ki kapab tande. Si w konprann sa m di a, m di m glwa. Yes. Maryaj gen de lwa. Ou gen dwa priye, se vre, men si w ap vyole lwa yo, menm si w ap priye, l ap ba w pwoblèm. Gen de lwa. Gen de lwa. E youn nan lalwa, se la loi de l'accompagnement. Sa vle di, lè w nan yon maryaj, fò w fè santi ke w la. Ayayay. Èske legliz avè m? Di m prezan. Yes. Lè w nan yon maryaj, fò w fè w santi w prezan. Kò w gen dwa nan maryaj la, epi nanm ou lòt kote. Gon kò ki nan maryaj la, men w a di kay la vid. Malgre w la, se kankou w pa la. Sèvant lan la, tout pwoblèm ki gen nan fanmi an, l ap jere l pou kont li. Tout pwoblèm timoun, l ap jere l tout pou kont li. Pou tout pwoblèm bil, l ap jere l pou kont li. Ou la, w a di se yon kò k la, men nanm ou pa la, lespri ou pa la. Li santi l sèl nan maryaj la. Di m prezan. Donk, li ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan. Donk, lè yon moun marye avèk yon moun ki gen yon prezans sikolojik, se pa sèlman kò, nou nan menm kay, nou nan menm chanm, nou dòmi nan menm kabann, eksetera. Fòk gen yon prezans sikolojik. M santi m marye avèk yon moun, m santi m gen yon moun nan lavi m. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Sa se la loi de l'accompagnement pou yon moun respekte dans le mariage. Dezyèm lwa yon moun bezwen konnen k ap aji dans le mariage, C'est la loi de la complémentarité. La loi de la complémentarité, sa vle di lè w marye avèk yon moun, ou marye avèk yon konpleman. Yon konpleman, yon konpleman. Yon moun ki fè w konplè, yon moun ki konplete w. Donk gade nan Jenèz chapitre 2, le verset 18. Gade ki sa l di, Jenèz chapitre 2 verset 18. Aprè li fin di, il n'est pas bon que l'homme soit, Genèse chapitre 2 verset 18, il n'est pas bon que l'homme soit seul, epi gade ki sa l di, li di, je lui ferai une aide semblable à lui, une aide, une aide, une aide. Si m bezwen èd, sa vle di m pa ka fè l. Si m bezwen èd, sa vle di m manke yon bagay. Si m bezwen èd, sa vle di gon bagay ou genyen ke m pa genyen. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Si m bezwen èd, sa vle di gon bagay ou ka fè ke m pa ka fè. Donk, sela vle di Bondye kreye lòm delibereman, lè w marye avèk yon moun pou nou youn konplete lòt. Nou pa duplicate lòt, nou pa diplike youn lòt, nou pa repwodui youn lòt, nou konplete youn lòt. Se sa k fè yon gason marye avèk yon fi. Yeah, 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 yeah. Yon gason pa marye avèk yon gason. Menm si w wè misye woze zong li, menm si w wè l ap voye dèyè l, yon gason pa marye avèk yon gason. Non, yon gason pa marye avèk yon gason. Yon fi pa marye avèk yon fi. Epi, by the way, w ap remake se sèl lèzòm ki confuse. Sèl lèzòm. M gade yon seri de koze kremòl moun ap pale sèjousi, yo di, I'm confused about my identity. M pa, I don't know if I'm a man, I don't know if I'm a woman. E sèl lòm ki di sa. M poko janm wè yon chen ap confuse pou l konnen si l se yon chen mal ou si l se yon chen fanm. M pa janm wè yon chen gason al dèyè yon lòt chen gason. Yon chen gason al chache yon chen fanm. Èske w tande sa m ap di w? Yon kòk al chache yon poul. Nou tande sa m ap di a la? Al chache yon poul. Se sèl lèzòm ki confuse. Sèl lèzòm ki confuse. Sa k fè sa? Bondye fè l paske l konnen li kreye òm nan, li bay òm nan sètèn choz, li bay fi a sètèn choz, epi lè yo vini youn konplete lòt. Youn konplete lòt. Donk, nan maryaj, ou bezwen konn la loi de la complémentarité. La loi de la complémentarité signifie ke pou w kapab ede m fò w diferan. M ap reprann wi la, m ap reprann wi la wi. Pou w ka ede m, je lui ferai une aide, pou w ka ede m e mwen pou m ede w, fòk nou diferan. Si w egzakteman menm jan avè m, m pa bezwen. Si w menm jan avè m, ou pa bezwen ede m. Tout sa w genyen, m genyen. Èske nou konprann sa m ap di a la? Se paske w diferan. Se paske w diferan ki fè w ka ede m. Mentnan, sa m di w la, se yon gwo kokennchenn koze wi. Si w konprann lwa sa a, l ap rezoud 50 pousan pwoblèm ou gen nan maryaj. Paske, byen ke Bondye kreye nou pou nou diferan, lè n marye avèk yon moun, si m se yon gason, m ta renmen pou madanm mwen ka panse tankou yon gason. Men l pa yon gason, l se yon fanm. Si m se yon fanm, m ta renmen pou mari m panse tankou yon fanm. Men mari w pa yon fanm, li se yon gason. Gason panse yon jan, fanm panse yon jan. Lè nou de rankontre yo ansanm, epi n fè yon eksplozyon. Ou wè bagay m pa wè, m wè bagay ou pa wè. Ou fè bagay m pa ka fè, mwen fè bagay ou pa ka fè. Nou mete yo ansanm, epi n fè yon eksplozyon. Yon gason pa ka panse kankou yon fi. Yon fi pa ka panse kankou yon gason. Bondye fè yon gason avèk yon fi diferan. E l fè yo pou de rezon byen detèmine. Donk, lè w vin konprann sa, soudènman, w ap eseye sispann goumen pou konvèti mari w pou l vin menm jan avè w, konvèti mari w pou l panse menm jan avè w, oubyen konvèti madanm ou pou l panse menm jan avè w. Kounye a, diferans lan, olye diferans lan enève w, diferans lan kounye a, olye l enève w, li vin ede w. Olye w rayi, olye w enève pou diferans lan, ou vin apresye diferans lan. Èske legliz konprann sa m ap di w la la? Li fè apresye diferans lan. Gen bagay, epi mesye ki la yo, mesye ki la yo, tande madanm ou. Gwo bagay m ap di w. Fi gon kapasite pou detay. Fi gon kapasite pou detay ekstraòdinè. Sitou si se yon lòt fi k ap parèt nan zòn nan epi kè l pa fin twò dwat. E madanm ou ap wè l depi nan kafou anba. M sonje kèlke zane de sela, gen yon ti dam ki vin legliz la, eksetera, eksetera. Epi lè m fin preche, m fin fè priyè, eksetera. Lè mèkredi swa, lè nou fin fè priyè, li parèt, ou konprann, pastè Grèg, m ta renmen, gen yon bagay m ta renmen pale avè w, eksetera, m ta renmen priye nan yon bagay, eksetera. Donk, mwen menm, ou konnen la, m sòti mèkredi swa, te gen lapriyè. E, sèvis la fini, onksyon an fò sou mwen toujou, m santi fò m lage onksyon an atè. Pastè Grèg, m ta renmen fè yon ti pale avè w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, vini, priye. Aprè se yon lòt mèkredi swa ankò, pastè Grèg, m ta bezwen fè yon ti pale avè w, priye. Bon jou Pat antre nan biwo a, li gade dam nan, menm souri l pa twò souri. E, li gade la, li di, ti dam sa, se pa sou lapriyè l ye non. M kòmanse diskite avèk Pat, m di m pa konprann, ou toujou konn se bagay dwòl, w ap bagay, pa sou lapriyè. Se, mwen menm pou mwen, mwen se lapriyè. Li di pa gen pwoblèm, li di pa gen pwoblèm, se yon bagay trè trè senp. Li di pastè Grèg, si w panse se lapriyè, se pa lage l nan men Betty wa. Ba lage l, e pa lapriyè. Lage l nan men Betty, di Betty priye avè l, epi w ap wè si l vle. E m vini, twazyèm fwa l vini, m di sè Betty vini avè m, eksetera. Sèvant sa bezwen priyè, blabla. Te kwè kou Betty kòmanse ap priye avè l, li kite legliz la. Li kite, li kite, li kite legliz la. M pa janm wè l ankò. M pa janm wè l ankò. Li kite, li disparèt. Men, si m di w mwen menm mwen te wè sa se swa, jamè de la vi, m pa wè l. Men se sa k fè Bondye kreye a gason avèk fi diferan. Gon bagay gason ap wè, fi a gen dwa pa wè l. Gon bagay fi a ap wè, gason an gen dwa pa wè l. Si w konprann sa m di a, di glwa. Ou pa nève pou diferans lan, ou apresye diferans lan. Apresye diferans lan. Donk, sa se la lwa de la complémentarité. Gason an gen de bagay li pote ke fi a pa genyen, fi a gen de choz li pote ke l pa genyen. Dans le mariage tou, non sèlman gen complémentarité de sexe, cela veut dire gason e fanm, gen complémentarité de tempérament. Tanperaman. W ap wè souvan, souvan, moun dans le mariage yo, yo atire pa yon tanperaman ki opoze a pa yo a. Moun ki pale anpil renmen moun ki quiet. E pa konsa l toujou ye? Moun ki pale anpil renmen moun ki quiet. Moun ki toujou leve ap kouri, yo renmen moun ki poze. E konsa l ye. Soudènman, w gade w wè, sa, lwa konplemantarite a fè moun nan renmen yon moun ki opoze avè l, ki pou ka pote sa li menm li pa genyen an. Donk sa vle di lè w pa konprann la lwa de la complémentarité, kounye a lè w rive nan maryaj la, kounye a olye lwa ede w, paske la lwa de la gravité l kapab ede w, l kapab ede w fè anpil bagay. Men si w pa konprann lwa, olye li ede w, lwa de la gravité, lwa a pral nwi w. Lwa a pral nwi w, paske w pa konprann kòman l fonksyone. Donk dezyèm lwa se la lwa de la complémentarité. Twazyèm lwa ki fonksyone dans le mariage. Premye lwa se kisa ankò? Lwa de l'accompagnement, companionship. Dezyèm lwa se kisa? Complémentarité, nou nou konplete lòt. Twazyèm lwa dans le mariage, c'est la loi du détachement. Détachement. Di m detachman. Lè Letènèl fin kanpe, gade nan Jenèz chapitre 2, vèsè 24, w ap wè yon lòt lwa ki nan le maryaj. Jenèz chapitre 2, vèsè 24. Jenèz chapitre 2, vèsè 24. An nou tout li ansanm, gade kisa l di. Li di, c'est pourquoi kisa? L'homme kisa? Quittera son père et sa mère. Et s'attachera à sa femme. Lè w marye, li di gon kote l di la, il quittera. Di m quittera. Di m quittera. Di m quittera. Yes. Lè w marye, fò w detache w de la famille d'origine. Sa k pa ka di amèn, di anmwe. Si w marye epi w pa detache w de la famille d'origine, ou pral nwi a nouvèl fanmi ke w ap eseye fè a. Paske w pa detache. Paske w pa detache. Gade kisa Labib di pa rapò a detachman. Nan Matye, Jezi bay pawòl sa. Matthieu chapitre 9, verset 17. Matthieu chapitre 9, verset 17. Matthieu chapitre 9, verset 17. Ann nou tout li ansanm. Li di kisa? On ne peut, sa se Jezi k ap pale, li di, on ne peut pas non plus, on ne met pas non plus du vin nouveau dans de vieilles outres. Autrement, les outres se rompent et le vin se répand et les outres sont perdues, mais on met le vin nouveau dans des outres neuves. Jezi di konsa, ou pa mete nouvo ven nan ansyen resipyan. Si se yon nouvo ven, chache yon nouvo resipyan. Si w mete l nan ansyen resipyan, alkòl la pral fè l ap pran volim epi l ap pete e bagay po ou mete l ladan l la, l ap pete l. Donk li di, lè w gen yon nouvo bagay w al fè, an dòt tèm, lè w ap fè yon nouvo bagay, se pou w al nan yon nouvo, nan yon nouvèl anviwònman. Lè w ap eseye fè yon nouvo maryaj mache nan menm fanmi depi 20 tan, ou menm avèk madanm ou, sela vle di nou wè lavi yon jan, n ap leve timoun nou yon jan, n ap jere bidjè nou yon jan, n ap gen ekonomi nou yon jan, n ap gen nou de nouvo prensip, epi w ap etabli tout bagay nouvo sa yo anndan ansyen kay manman w lan, anndan ansyen kay papa w la, anndan ansyen kay, epi soudènman, lè w ap eseye nouvo prensip anndan ansyen kay, deblozay pete. Se sa k fè tout frè ki la yo, tout frè ki la yo, si w pral marye, si w pral marye, ou poko ka peye yon kay, kanpe sou maryaj la. Kanpe! Si w pa ka peye yon lwaye, ou poko prè pou marye. Sa k pa ka di amèn, di anmwe. Yes. Ou pa oblije peye yon chato. Ou pa oblije peye yon chato. Yes. Epi medam ki la yo tou, lè w fèk marye, fèk marye, fò w konnen lavi gen etap. Lavi gen etap. Lavi gen etap. Donk pa marye avèk yon jèn ti gason, nou fèk kòmanse ap kòmanse lavi a, epi w ap fè l egzijans, machin nèf, salon, salamanje, eksetera. Non! Non! Se peu à peu. Moun ou gade ou wè l gen, li gen, li gen, li gen machin sa, li gen bagay. E pa jodi a l marye, se pa jodi a l kòmanse. Li gon bon tan l ap fè wout. Lè mwen avèk madanm mwen fèk marye, menm yon kabann nou pa t gen nan kay. Èske nou konnen, ou konn ki kabann mwen menm avèk madanm te genyen? Lè nou fèk marye, lè mwen menm avèk madanm mwen fèk marye, ou konn sa n te gen kòm kabann? Nou t al nan Walgreens. Nou achte, nou konnen kabann yo fè van yo, hou, hou, yeah, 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 yeah. Se sa k fè lè w al mete yon bèl kostim jodi a, pa anmède m. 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 Yes. Lè mwen avèk madanm mwen fèk marye, sa m te gen kòm kabann, se nan Walgreens n al achte, n achte yon blow up bed. Epi kounye a, pou nou ba l van, ba l van, donk lè w wè m pral dòmi, pou n pran ponp lan, pou m mete nan blow up bed la, m gen dwa fatige, m pral dòmi, by the time m fin, tout dòmi ale. M fè nwit la blanch. Fè nwit la blanch, paske by the time ou la, bagay sa gen dwa pran nenpòt 5 a 10 minit, w ap la. Èske n tande sa m ap di a la? Yon blow up bed. Epi lè blow up bed la kounye a kòmanse pa fonksyone paske nou menm nou vini. Blan, blan, mezanmi. Blan te fè blow up bed la si w ap dòmi yon nwit. Deyò, men li pa t vini pou vin rale kò pou w ap vin rale 3 mwa sou blow up bed. Li pa t fè bagay konsa. Donk kounye a, depi n vini, n kòmanse ap rale 1 mwa, 2 mwa, kounye a blowòt la kòmanse pa bagay. Donk kounye a blowòt la gon bòk monte, epi gon bòk bagay. Kounye a, m mèt dòmi avèk madanm mwen, lè m gade m wè madanm mwen anlè, mwen menm m atè. Men lavi a se konsa moun kòmanse. Men m kontan m te kòmanse ak madanm mwen konsa. Ay, ay, ay! Gon seri de fanm jodi a ki bezwen gason tou pare, epi ou pral vòlè yon gason. Ou pral vòlè yon nèg. Ou pral vòlè yon nèg. Si w pa dakò soufri, ou pral vòlè mari yon moun. Malerèz la soufri avèk mari l pandan dèzane, li pran dèzane l ap mal dòmi, li pran dèzane l ap mal mennen, li pran dèzane l ap mal viv, epi l sipòte misye, l ankouraje misye, li priye pou misye, epi misye rive kounye a, kou l rive, ou menm ou fèk debake, ou santi l pa sanble avè l. Santi l pa sanble avè l. Di m detachman. Men, malgre nou te kòmanse konsa, malgre lè n kòmanse, n kòmanse konsa. M toujou di moun sa, lè n fèk fèk marye, menm apatman nou pa t ka afford, nou t ap dòmi nan West Dixie Highway. Nan West Dixie Highway a la, nou t ap dòmi. West Dixie Highway. Lè n fèk marye, lè n fèk marye, nou pa t gen, nou te dòmi, mwen avèk madanm mwen, nou dòmi, m te gon bookstore, m te gon bookstore devan, epi dèyè a te gon depo. Premye kote n dòmi, se nan depo a. Depo vle di, pa gen salon, pa gen salamanje, kote nou gen bwat katon pou liv yo, se la n mete matla. E la n mete matla. Ou mal vire, bip, bwat liv tonbe sou tèt ou. Atansyon, atansyon, paske bwat liv la ap korije w, l ap fè w konnen sa se yon depo, l pa yon chanm. L ap korije w. Korije w. Yeah. Donk se la. Lè n vini, sa vle di depo, sèl bagay li te genyen, sèl bagay li te genyen, li te gen yon twalèt. Li te gen yon twalèt. Lè m di twalèt la, se pa twalèt pou benyen, non. Sèlman twalèt pou al, twalèt. That's it. Pa gen anyen ankò. Sa vle di lè n ap benyen, lè mwen avèk madanm mwen fèk marye, n ap benyen, sa vle di se al mete, al pran dlo, mete dlo a, epi ou konnen kounye a la, sa vle di n ap benyen avèk bokit la nan Miami. Bokit. Men, nou te pran yon desizyon. Pito nou te kòmanse piti, men nou kòmanse ansanm. Ni mwen, ni madanm mwen, nou te gen fanmi nou, m te gen papa m New York, madanm mwen gen fanmi l New York, nou tout te ka al lakay paran nou, epi nou di konsa bagay la di pou nou, nou ba l rete lakay paran nou, paran nou t ap pran nou avèk bra ouvè. Papa m t ap resevwa nou bra ouvè. Paran m te, dayè paran m te ofri m basement lakay la, lè nou te fèk kòmanse, nou t ap jwenn bra ouvè, paran Patricia t ap bra ouvè. Men n rann nou kont, ou pa mete nouvo diven nan ansyen resipyan. Menm si l piti, se chanm ou. Menm si l pa gen kabann, se kay ou. Se kay ou. Sa pèmèt ou devlope de nouvèl abitid, sa pèmèt ke ou gen de nouvo prensip ou ka mete an aplikasyon san ke yon lòt moun p ap vin kontredi, bay opinyon l nan nouvo fwaye n ap eseye leve a. Si w konprann sa m di a, di glwa. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère. E kite a la, se pa sèlman kite psikolo, se pa sèlman kite fizik, non. Paske gen moun ki ka kite fizik, epi sikolojikman, l pa janm kite. Sikolojikman. E pandan m ap di w konsa, m sonje gen yon istwa ke m te viv avèk yon jèn koup ki fèk marye. Sa m ap di w la, la, se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Soufri, soufri. Men bay koup la yon chans pou l devlope. Trè enpòtan, trè enpòtan. Nou te gon, m sonje te genyen yon koup ke m konnen, yon jèn gason. Misye fin marye, aprè l fin marye, li ale, li abite lakay bèlmè li. Bèlmè l. Epi minwi, minwi edmi di maten, misye ap plonje. Ou konprann? Ou deja konprann sa m di w la, m p ap antre nan tout koze. Sa vle di misye ap byen pase, byen pase. Misye ap byen pase. Bagay la bon pou manmzèl li menm, ou konprann mwen? Li kòmanse pale an dotre lang. Epi kounye a, bèlmè a, boup, li parèt nan chanm nan, li ouvè limyè a. Li di, sa w ap fè pitit fi m nan la a? Sa w ap fè pitit fi m nan? Lè misye vini kote li vin rakonte m sa, m di e bon pou ou. Di m detachman. Di m detachman. Detachman. L'homme quittera. Quittera son père et sa mère. C'est le détachement. E detachman pa sèlman fizik, li psikolojik. Li psikolojik. Paske ou gen dwa kite kay la fizikman. Gen moun ki detache fizikman epi pa janm detache psikolojikman. Ou pa ka fin marye avèk madanm ou epi chak apremidi w ap pase pran bouyon nan men manman w. Non! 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 W ap vin nan kay la men gwosè bòl bouyon, e bannann peze, kabrit. Kote w pral avè l? Kote w pral avè l? Sa se lè w te lakay manman w, men kounye a w nan yon lòt kay. Nan kay bò isi a, si se pen a siwo myèl yo bay, pran pòz foumi w. Pran pòz foumi w. Manje pen ak siwo myèl. Pran pòz foumi. Chache onksyon foumi. Manje pen ak siwo myèl. Di m detachman. Di m detachman. Di m detachman. Sa ekstrèmman enpòtan. Sa ekstrèmman enpòtan. Ban m avanse rapidman paske fò n priye wi la. Fò n priye. Fò n priye. Fò koze, mesye. Moun Tabènak de la renmen koze o. Donk, premye lwa m di gen nan maryaj, gen la lwa de l'accompagnement, fò moun nan santi w prezan, fò l santi l gen yon konpanyon nan kay la. Dezyèmman, gen la lwa de la complémentarité, fò w konnen moun nan ap diferan, pa kite diferans lan enève w, men apresye diferans lan. Wè ke l gen yon bagay ke w pa genyen, ki ka ede w nan lavi. Sa se la lwa de la complémentarité. Twazyèmman, se la lwa du détachement. Cela veut dire fò w detache w de anpil moun. E se pa sèlman de paran ke w bezwen detache w. Ansyen zanmi. Ansyen zanmi. Han, ban m antre l, m pa ka. Ansyen zanmi. Ansyen girlfriend. Ansyen mennaj. Ansyen mennaj. Gen moun ki fin gen, li fin marye, epi l nan kontak. Li nan email avèk ansyen mennaj, li nan bagay Facebook avèk ansyen mennaj. I'm just checking on you. Labib di, èske yon moun ka pran chabon dife met nan lestomak li pou l pa boule? Si w ap jwe avèk dife, w ap boule yon jou. Ansyen mennaj. Lè w kòmanse ap monte desann avèk ansyen mennaj, menm si entansyon w te bòn, pandan ansyen mennaj la la, epi kounye a ansyen santiman, ansyen santiman kòmanse ap leve. Epi kounye a ènmi an jwenn yon pòt pou l opere nan maryaj. Lè yon moun marye gen limit. Gen limit. Limit. Detachman. Se pa sèlman ansyen fanmi, e pa sèlman fanmi, detachman avèk, ou konprann mwen, ansyen zanmi, detachman avèk ansyen mennaj, ansyen lèt, ansyen bagay. Ou mete dè bòn, ou mete dè bòn, ou mete dè bòn, dè limit pou ou pwoteje maryaj. Katriyèm lwa, se la lwa de l'attachement. Si w gade nan Jenèz chapitre 2 vèsè 18, li di, c'est pourquoi l'homme quittera, mete l 24, se sa? 2 24, li di, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, epi gade vèb la, et s'attachera à sa femme. Et les deux deviendront une seule chair. La loi de l'attachement. Sa vle di, ou atache. Tande, Labib di yon kòd ki a twa, li pa ka brize fasilman. Nan maryaj, ou gen twa tip damou ke w bezwen devlope pou w kapab gen atachman nan maryaj la. Nou souvan tande pale de twa tip damou sa yo, men m pa konnen si nou apresye à leur juste valeur diferan. Nou tande pale gen twa tip damou: amou eros, amou filos, amou agape. Eros, filia, agape. Lòske ou marye avèk yon moun, tou lè twa tip damou sa yo bezwen la. Si youn la, lòt la pa la, li koze yon pwoblèm. Ban m yon bagay, ban m re-eksplike sa m ap di a. Tande. Lè w marye avèk yon moun, moun nan bezwen twa bagay. Mesye ki la yo. Lè w marye avèk madanm ou, madanm ou bezwen twa bagay. Lè w ap gade, gon liv dans la Bible ki dedye au mariage, ki rele Le Cantique des Cantiques. E bon, m ekri yon liv ki rele Kòman, yon liv ki rele Comment trouver l'homme ou la femme de ta vie. Donk, m rantre nan diferan detay nan Cantique des Cantiques. Men, lè ou marye avèk yon moun, oubyen ou marye avèk madanm ou, gen twa non. Nan Cantique des Cantiques, Salomon ba madanm li twa non. Gade Cantique des Cantiques, chapitre 2, verset 13. Chapitre 2, verset 13. Cantique des Cantiques, chapitre 2, verset 13. Okay? Okay, move quickly. Song of Songs 2, 13. Li ba li twa non. Ann nou li ansanm. Gade ki sa l di. Ann nou li ansanm, ki sa l di? Le figuier embaume ses fruits. Epi l di, les vignes en fleurs exhalent leur parfum. Epi gade ki sa l ap fè. L ap pale avèk madanm li, li di ki sa? Lève-toi, mon amie, ma belle, et viens. Fè yon ti kanpe la. Remake ke youn nan non ke l bay madanm ni, li rele madanm ni ma belle, ma belle. Se pou marye avèk yon moun ki bèl nan je w. Se pou marye avèk yon fanm ki bèl nan je w, yon gason ki bo nan je w. Pa vin pran pòz ou konprann mwen espirityèl ou tout sa Jezi lage lan menm. M te tande frè Samuel t ap preche, li te di, yo te konn di, yo konn di l'amour est aveugle, li di sa se lontan, kounye a je lamou kale. Se vre. Donk pa annik vin di Senyè, non. Se pou chache yon moun ki bèl. Se pou chache yon moun ki bèl nan zye w. Konprann mwen, etsetera. Donk si w son frè, ou renmen yon fi ki gen yon fòm. Mande Letènèl sa w vle a. Kounye a w di Senyè lage nenpòt bagay la men Letènèl lage epi l pa gen fòm non. Kounye a w ap priye epi lè yon sè pase epi w dekonsantre nan priyè. Donk mande Bondye sa w vle. Li rele l ma belle. Men bagay ki byen nan Letènèl, se ke an anglè yo di beauty is in the eye of the beholder. La beauté c'est dans les yeux de celui qui regarde. Donc la réalité est que la bonne nouvelle c'est que la réalité pa gen moun ki bèl, pa gen moun ki lèd nan lavi vre, sa depann de ki moun k ap gade a. Ou gen dwa wè yon moun bèl epi nan je yon moun li pa ka stand moun sa, depi l pase kote l li enève. Li pa wè bote. Tandis ke gen yon lòt moun ki parèt lèd nan je w, tandis ke misye parèt frè m, se pou li l tonbe. Ou pa janm rive, sa rive w al nan Macy's, epi ou gade ou wè, ou gade ou yon rad, epi ou wè rad la, gade, rad la sanble l makwa, ou wè l sanble l messed up, ou wè l sanble bagay. Mezanmi, ou di, mezanmi, rad sa menm, lè yo t ap fè l la, kiyès yo t ap panse? Kiyès ki pral achte rad la? Semèn pwochèn, lè w tounen, l pa la. Semèn pwochèn, lè w tounen, l pa la. Sa k pase? Mèt li jwenn li. Mèt li pran l. Sa k te lèd nan je w la, gon moun ki parèt bèl. Pou li, se pi bèl rad ki egziste. Donk, nan lavi, marye avèk yon moun ki mache nan san w. Marye avèk yon moun ki mache nan san w. Salomon rele madanm ni ma belle. Sa se lamou eros. Dans le mariage, fò gen lanmou eros. Pa annik vini pran lanmou espirityèl sèlman, fò gen lanmou eros. E kòm mwen di w, chak moun gon moun. Yo rakonte yon nèg, etsetera, li menm, misye li menm, ou konnen gen moun ki renmen cheve, gen moun ki renmen zye, gen moun ki renmen fòm, gen moun ki renmen koulè. Misye li menm se vwa. Li renmen fi ki gen bèl vwa. Gen fi ki konsa tou. M te gon ti zanmi m, m te gon ti zanmi m t ap pale nan telefòn avè l. Li di m, li di m, Greg, li di konsa, gon eleman, m te konn ap pale avèk misye, misye te Morako. Epi l di misye gon bèl vwa, gon bèl bas nan vwa l. Li di se nan bas la m pran feeling. Li di m se nan bas la. Li di depi m pran telefòn nan, epi misye di alo. Yeah. Li di depi misye di alo. Li di m gen ti sè m nan ki rele Titi, m di Titi pran bokit pou m pise, pran bokit pou m pise, pran. Paske se nan vwa. Donk marye avèk yon moun, ou konprann mwen, ou konprann mwen, ki mache nan sanw. Donk nan nwit l ap ba w bon bas. Glwa a Dye. Donk nan maryaj, fò gen lanmou eros. Fò marye avèk yon moun ou pran feeling nan li. Salomon te rele manmzèl ma belle. Sa se lanmou eros. Men le maryaj bezwen gon lòt amou. Li bezwen genyen tou sa yo rele lanmou filia oubyen fileya. Lanmou fileya se lanmou gen pou yon zanmi. Lè w marye avèk yon moun, fò l se, elle doit être ta belle. Men gade vèsè a ankò. Li rele manmzèl, sa Cantique des Cantiques 2 vèsè 13, li di, lève-toi, men avan menm li di ma belle, gade kisa l di, li di mon ami. Manmzèl se pa sèlman ma belle, li mache nan sanm, li bèl nan zye m, men se mon ami. Lè w marye avèk yon moun, sa se amou filia. Amou eros, se moun ki mache nan san w lan. Amou filia, se yon moun ki yon zanmi pou ou. Lè w renmen avèk yon moun, se pa sèlman lamou eros k ap fonksyone sèlman. Mesye ki la yo pran bòn nòt wi. Paske lè mwen menm mwen fèk marye, pou mwen m panse maryaj, maryaj se sèks nèt. Se sa m te panse. Donk lè m fèk marye, depi m antre nan kay la, m pa janm met rad sou mwen. M toutouni. M oblije konfese, fò m konfese, glwa a Dye. Jezi, Jezi. Pa t gen dwa sòti nan makèt la, la vini, l vini, l jwenn mwen jan nan kostim d'Adan. Jan Adan te ye nan jaden d'Edenn nan, se konsa l jwenn mwen nan kay la. Paske pou mwen, m panse ke maryaj se eros nèt ale. Men avèk le tan, m vin rann mwen kont se pa sa. Maryaj se pa sèlman eros, gon kote, ou konprann mwen, etsetera. Eros la, pou kont li, li p ap ka kenbe maryaj la. Gon lè fò n ka chita pou nou pale antanke zanmi. Lè w marye avèk yon moun, fò l yon zanmi pou ou. Fò l yon zanmi. Pi bon zanmi ou ta dwe genyen se moun ou marye avè. Pi bon zanmi ou ta dwe genyen se moun ou marye avè. Donk, lè w kòmanse vini epi gen bagay w ap pale avèk zanmi w, ou pa pale avèk madanm ou, ou pa pale avèk mari w, sa deja poze yon pwoblèm. Kounye a, si zanmi sa se yon zanmi de sèks opoze, ou nan danje nèt. Ou se yon fi, ou marye, pi bon zanmi w se yon lòt gason. Eh! Danje! Ou se yon gason, ou marye, pi bon zanmi w se yon lòt fi. Danje! Paske moun ou marye avè l la, fò gen amou filia, fò moun sa yon zanmi pou ou. Èske n avè m? Èske n avè m? Ok, twazyèm bagay, sa se amou filia. Twazyèm tip damou ki dwe gen nan maryaj, sa se lamou agape ki dwe egziste dan le maryaj. Si w gade, w ap gade, w ap wè Salomon, Salomon rele l, li rele manmzèl, mon ami, ma belle, mon ami, men gade nan Cantique des Cantiques 4 vèsè 9, pwobableman m ka bezwen l an anglè, 4 vèsè 9, ann wè l 4 vèsè 9, ban m wè si m wè l, Ok, 4 vèsè 9, find it very quickly. Ok, ok, 4 vèsè 9. Ok, la, gade kisa l di. Li di, tu ravis mon cœur, epi gade kounye a kisa l di. Li di, ma sœur, ma sœur. Lè w marye avèk yon moun, fò l ma belle, fò l mon amie, fò l ma sœur. Ma sœur. Ma sœur, se lanmou agape. Lanmou agape, sa sa vle di? Lanmou agape, se yon moun ke m renmen enkondisyonèlman. Sa k fè sa? Paske se, ban m repran l konsa. Lè w ap leve nan yon fanmi, ou gen frè w, ou gen sè w, se pa ou k chwazi frè w. Se pa ou k chwazi sè w. Ou ka vini avèk yon frè, li gon koulè. Ou ka vini avèk yon frè, li manke yon pye. Ou ka gon frè, avèk yon frè, li manke yon je. Ou ka gon frè, li renmen fè kòlè. Ou ka renmen yon frè, li renmen bwè. Ou ka gen yon frè, yon sè, epi l frekant. Li gen dwa gen tout bagay. Men, du fait que nou leve nan fanmi, c'est mon frère, c'est ma sœur, m pa t chwazi l pou l frè m, m pa t chwazi l pou l sè m. Li gen tout defo, men m ap renmen l kanmenm, paske se frè m e se sè m. Osi lontan se frè m, li se sè m, li gen dwa gen tout defo nan lemonn, m ap renmen l. Sa k fè sa? Paske se frè m. Sa k fè sa? Paske se sè m. Pwen ba. Sa se lanmou agape, enkondisyonèl. Yon frè m, yon sè m ki lakay mwen, m renmen l enkondisyonèlman. M pa renmen l paske l gen lajan, m pa renmen l paske l bèl, m pa renmen l paske l gen bon tanperaman, m pa renmen l, m renmen l, just renmen l paske l se frè m, paske l se sè m, pwen ba! Paske l se yon manm fanmi an. Sa rele yon amou agape, yon amou enkondisyonèl. Gon kote ou bezwen rive nan maryaj la, dwe gon amou agape, amou enkondisyonèl. Se moun sa, ah, chers amis, m ap di w, gwo bagay m ap di w la, wi. Gwo bagay. Ou bezwen konnen, lè w marye avèk yon moun, sitou anndan legliz, m marye, moun sa m ap viv nan kay avè li a. M ap viv nan kay la avè li a. C'est mon frère. Li pa sèlman mari m, c'est mon frère dans le Seigneur. Èske w konnen gen moun, èske w konnen gen moun ki marye, yo trete yon moun legliz pi byen pase mari oubyen madanm anndan kay yo? Moun nan marye, lè l legliz li dou, gade, si son sè ki legliz la, oh, oh non, avance ma sœur, fon pase ma sœur. Lè l legliz li galan, li dou, li respektye, lè l anndan kay la, l tankou yon bourik. Si w pa ka di amèn, di ey! Sèvant lan, lè l legliz la, w gade w wè l respekte moun, eksetera. Men l rantre nan kay la, epi w gade w wè l ap tire pye. Men mon, fò w rann ou kont, moun sa w marye avè l la, c'est ton frère. C'est ton frère dans le Seigneur. Moun sa w marye avè l la, c'est ta sœur dans le Seigneur. Yes. M sonje lè m marye avèk madanm mwen. An sonj, Bondye parèt avè m. Li wè, li di, ou wè ti dam sa a, se pitit mwen. Teke l byen. Bondye di m sa. Ou wè l sa, se pitit mwen, teke l byen. Moun ou marye a, se pitit Bondye. Moun w ap plede di betiz konsa nan kay la, w ap lave, w ap pran. Se pitit Bondye w ap fè sa. Se yon moun ki pral nan syèl avè w. Se yon moun k ap sèvi menm Bondye, menm Senyè, menm Lòd, menm etsetera. Se yon frè dans le Seigneur. Se yon sè dans le Seigneur. E menm jan w aksepte moun legliz avèk tout defo yo, aksepte mari w avèk tout defo l. Aksepte madanm ou avèk tout defo l. Epi pandan w ap fè sa, lavi w ap transfòme. Au nom de Jésus de Nazareth. Shekinah app.